Yo! Kijan sa konn di menm? Gen mwen la, m pa ka wè pyès kote non, men. Yo! Anben ou konn sa n ap fè? Pou yo pa di nou s on enbesil, yon nèg sòt. Sa n ap fè baz? M ap moute l epi ou menm w ap pouse m. Epi konsa n ap prale lè n rive kote a menn. Kòmanse. Ann ale bwòdè menn. Paske fò n moute bagay la yo. Oh. A pa menm jan kòmsi lè konn kouri a kote a non. A gen lè pa gen motè nan yo. Yo, m santi menn gon bri yo konn bay menn. Kòmsi m pa tande bri a menm non menn. Sa pa gen motè monchè menn. Epi ni l pa kouri rapid menm menn. A monchè. Mwen m gen de bagay. A monchè. Moute, moute wi menn. Oh, a men monchè, vin fè yon kou menn. Vin fè yon kou menn. Pase, m konnen w kreten, depi lontan w kreten menn. Depi lontan w kreten. Wè men, se bri a m ap chache mwen, m pa janm ka jwenn li ladan menn. Yo men. A monchè breda menn. Yo, gen yon pase kanpe. Ban m met vitès nan mwen, men, pase. Depi lontan w sòt, gade sa w pa ka konn di menn. W ap fè grimas. Oh, yo, ak pase menn, a pa mwen vin pi lou kounya menn. Yo, ak pase menn, a pa kounya mwen vin lou menn, ak pase. Yo, breda menn, ak pase menn. Yo, genlè detanzantan fè a vin pi lou wi menn. Oubyen, ki pa yo menm monchè, ki pa yo menm, paske m pa ko ka konprann menm. Yo, oh, oh, a pa yo sou yon bagay menn, sa sa ye la menn? Sa yo sou li a, sa sa ye la? Oh. Yo, men mwen la menn, sanble yon moun pou n ta tcheke, bwòdè menn. Fò n ta tcheke moun nan monchè. Paske n pa ka pase mizè konsa non menn. A monchè. Fò n ta renmen moun breda menn. An men menn, ann al pran yon ti poz nan lonbraj sa la menn. Sa pa enpòtan hein. E vre menn. Se pou jan menn bay menn. Oh, sa gen la mesye? Bay sa lou wi bòs. Talè menn. Mesye. Oh, talè, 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 monchè. Bon, men m pa ka yon bòs monchè mesye, epi nan yon moto l ap ban pwoblèm, nan men n ap pouse l. A monchè. A gen menm. Pwoblèm nan. Pa fè m, oh, a monchè. Vini, vini bwòdè, vini, vini, vini bwòdè. Ou pa dakò. Oh, pa fè sa bwòdè. Oh, sa gen menm bwòdè. Koze bwòdè menm. Yo, sa w konnen k pase la? Mesye nou, nou mesye. A mesye dòk yo mesye, nou pa ka gen pwoblèm nan zòn nan avè n non. Pa nan vil menn, e mwen k bezwen, e mwen k pou di w menn, ou pa ka pran pawòl la w pale konsa non menn. Sa k gen menm, sa k gen? Yo, pwoblèm ki gen la se ke moto a gen pwoblèm kondi menn. Pase. Kòman gen pwoblèm kondi? Defwa e nou k kondi moto a, e pa li k kondi m non. Yo, m moute sou moto a misye pouse m li pa bay bri a. Yeah. Men moun pa bay non bòz. Misye moute m pouse m li pa bay bri a. Mesye moto pa konn pouse. Ou kranke moto epi baton. Oh oh, enben misye te sou li wi. Konbyen pwoblèm? Banm gade mwen, nou gen dwa panse moto a gen kèk pwoblèm. E nou pa ka jere sa. Li gen dwa gen pwoblèm sikwi entegre tou. Non, kòmsi, ou konnen, non, pwoblèm sikwi entegre l te gen. Ale di ou menm ou e bòs ou ye, ale di gen bagay ou konnen. Non men, sa w pral fè? Ou pral depoze n kote n prale a, Zokoze? Pa gen pwoblèm brother. Anba n prale. Yo men. Bò isi n ap fè brother. M ap fè bò isit men m te nan blòk la m t ap chache yon moun ki pou te jere pwoblèm nan men kòman w la? M pral fè sa mwen vye tèt moto a men. Pa fè sa brother. Yo men jiska brother men. Yo brother men. Yo men. Ou wè sa m ap di w la gen bòs nan peyi a. A monchè brother men. Gen bòs nan peyi a men. Epi tou men. Jere sa wi brother. Pa kouri avè n menm. Pase cheval nou konn moute nou menm. Gon fason pou n jere bagay yo konprann mwen. Yeah men. Ale di w menm nan, gon jan pou moute dèyè m non menm. Santi gon bagay ki di sa k dèyè m nan konsa menm. Oh shit! No, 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 no..